Bonswa, bonjou tout Bonswa, bonjou tout moun, sa depan de lè wap gade videyo an. E jodi an m vin avèk nouvo moun pou nou ke nou pa janm wè sou chanèl lan. Map pwofite di nou ke chanèl lan pral chanje, non chanèl lan ap chanje, e videyo ke mwen te poste yo nou pap jwenn li ankò, nap jwenn pi bèl videyo. Abòne avèk chanèl lan, like videyo yo epi pataje chanèl lan pou moun ka vin abòne avèk chanèl lan. E konsa nap pote plis videyo pou nou, kankou videyo funny, feyton ke nap jwenn pou nou retire stress nou. E map pwofite di zanmi m yo pou yo prezante tèt yo. Ok. So, mwen menm mwen se MD, tout moun konnen m sou non sa. Mwen se yon moun ki enterese avèk videyo, videyo funny, e m ap travay pou m vin yon pi meyè aktè tou. But sou chanèl lan, nou gen de seri de bèl ide ke nou pral pataje avèk nou, de seri de ide ki vrèman gen yon leson ke nou ka tire ladan yo, e ki gen pati kote n ka retire strès nou. Bon, m panse ke nan kòmansman ane sa, n ap gen anpil bèl bagay ke n ap pote pou nou, e n gen lòt bagay toujou ki genyen ki pou vini. So, kounye a m ap fè plas avèk Mackenson. Bon, bonswa tout moun, kòm yo deja di deja, chanèl la chanje paske nou menm pèsonèlman, nou pa t la. Yo nèk, ou konnen, nou fòme yon team. Bon, mwen menm se Marckenson, se konsa yo rele m, non sa papa m te ban m. M te anvi chanje l wi, men m renmen l konnya. So, jan yo di an deja, chanèl la nou pral prezante de show, m te ka di kèk ti videyo komik k ap fè moun ri, epi tou gen leson y ap ka tire ladan l. Bon, m kwè ke se yon bagay moun ki abòne a chanèl lan p ap regrèt, e sesi, y ap, kijan m te ka di sa, y ap ede nou gen plis moun ki abòne, paske chanèl la pral vrèman bon. E sa se yon bagay m bay nou kòm garanti ke chanèl la ap bon e nou p ap regrèt. E moun ki deja la yo tou, m te ka di fò m remèsye yo di fè ke yo la ansanm avè nou, yo sipòte nou. Paske chak grenn moun nou gen ki abòne, e ki abòne anplis, se yon sipò, se plis fòs li ye pou chanèl la, epi l ap rive pi lwen tou. Epi chak lè nou gen yon videyo moun yo pataje l tou, ay, m pa konnen sa m ta di menm. Plis view. Oh yeah. So, nòmalman, kounye a la, m ap kite plas la a Naïka. Ou konnen se li menm ki an tèt, m te ka di. Se li menm ki an tèt, so ban m kite l paske l gen plis enfòmasyon l vle pote pou nou, guys. Mèsi anpil. So, ede nou, ba nou sipò, sipòte nou nan tout sa n ap fè pou nou ka ankouraje fè travay lan pou nou, guys. E yeah, abòne avèk chanèl lan, nou deja konnen mwen se Nayou, ti fanm nou renmen an, you know. So, ret branche, n ap vin ak videyo pou nou. Epi, m ap tou pwofite pou m di nou bòn ane 2020. Kòm ane sa a, li vrèman gwo paske li 20 epi 20. So, gwo nimewo. M swete tout moun ta gen kantite kòb sa, kantite fòs sa, kantite kè kontan sa lakay yo, epi pou yo kontinye viv. E m swete tout moun viv an sante. Ou konprann? Si nou gen pwoblèm, al nan doktè fè check-up. Sitou, sitou, gen moun ki pa renmen al lopital pou yo di, ah, depi w al lopital, doktè pral di w malad. So, m swete tout moun fè check-up, paske lè w fè check-up, li bon. Ou konprann? So, m toujou renmen sa. Kontinye. Ou konprann? Yeah, guys. Kontinye fè sa. So, dream big. Yes. Fè travay nou. Tout sa ke nou ta swete pou 2020 an, fè li. Pa neglije, pa chita lakay, pa dòmi. Chache kote rèv nou ye, ok? Yes. Thank you. Bye. One love.